Ou ansent. Kalme w silvouplè. Ou vin ap pete. Ou gen zen kouche. Ti sè w la. Sa vle di la, mwen kanpe anba la, se womans k ap fèt. Womans? M tande. What the fuck? Kòman? Tande m, tande m, ou menm, tande m. Tande m, tande m. Sa fè sa ki la? Tande machin nan la, tande. Pèsòn, pèsòn pa ka kraze relasyon yo. Ou gen pou jwenn papa. Menm Bondye pa ka kraze yo. Degaje w frè m. Met yo nan dlo frè m. Ok, mèsi, mèsi. Yo menm cheri, sa. Waw. Pou chak tan m wè w, m santi ke m ap viv. Mande Bondye nan mòd moun yo. Kòman m te ka di bagay sa a ke yo voye yon zanj pou mwen konsa? Ou kwè pa fè. M pa ka tann kilè pou m met bag la nan dwèt ou. Kòman? E monchè? Wi. M ap kontan sa. E chak tan m gade w, fè m timid. Fè lapli ap tonbe anndan. Oh! Waw. Sa k ka di m di m. Ah, monchè. Waw, gade m konn se fi m cheri. Wi. Waw. Wi. So, m pa konn sa pou m fè non. Monchè, gade si m te wè manman m t ap peye pou si m kale yon bèl timoun met sou tè a konsa, wouch. Si ou ansent. Kalme w silvouplè. Ou vin ap pete. Pete. Ou pete cheri. Talè. M pa pete cheri. M pa pete. Kòman sa? Kòman pete a? Ou ansent lan. Talè. Non, m pa pete. M pa renmen stil jwèt sa. Kòman m pete a? Ou pete. Non, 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 sa son derespektan. M pa, kòman m pete a? Oh. Kounye a n ap pale la, n ap pran ti womans nou la. Kounye a w derespekte w ap di m pete. Kòman m pete a? Ansent lan m pran. Che, non, non, si son jwèt w ap fè avè m, di son jwèt. M pa, talè ban m fon tès ankò. M pa kwè e jwe w ap jwe avè m. Non, m pa pete. M pa renmen stil jwèt sa yo non. Bon, m di w m pa pete machè. Ansent lan m pran k ap deranje m. M pa konnen bezwen gen kèk chik mwen nan zòn nan. Kòman m pete a? M pa renmen stil jwèt sa a non mwen. Wè la m pap ka renmen avè l paske m pa ka renmen a yon moun k ap rele pete sou mwen, l ap fè m wont. Woy, m pete. Kote m pase m pete a? Kote m pase m pete a? M di w pa fè m bagay sa? Wè la, ou pral renmen a petado parèy, w ap fè m bagay sa, ok? What the fuck ou kraze relasyon an? Manman w. Mesye.